Medam e mesye la fami, kouman nou ye? Nou pote gwo nouvèl pou ou. Yon ansyen prezidan mouri. Li mouri, se pa lòt bagay ki touye l, se maladi kowona. Nou pral pote plis detay pou ou yon ti moman. Plis pase 1 milyon moun k ap viv Ozetazini depiste. Plis pase 1 milyon moun k ap viv Ozetazini teste, medam e mesye. Otorite yo nan peyi Etazini, m ap repran l, teste plis pase 1 milyon moun, medam e mesye. Se pa pou san rezon ke n tande y ap di oubyen chif yo di ke Etazini se peyi ki plis frape nan mond lan. N ap vin avèk kòmantè, detay toutalè pou ou, pou n kapab fè w konprann sa ke n di a. Ozetazini, toujou, genyen moun k ap travay nan Amazon avèk Instacart ki tanmen yon grèv la. Ki tanmen yon grèv, yo di anpil pawòl, yo mande pou konpayi sa yo, pou jisteman platfòm sa yo, ba yo plis pwoteksyon. N ap vin avèk detay pou ou toutalè. Peyi Lespay entèdi tout seremoni finerè, sa vle di antèman, nan moman kote ke n ap pale la. Afè yon moun mouri avèk kowona, ou panse ou pral òganize antèman l, ou pral òganize fineray li, epi bann moun ap vini an, enben, Lespay entèdi bagay sa a, e jodi a la, yon moun ki mouri an Espay, ou pa ka gen plis pase 3 moun pou asiste seremoni k ap fèt avan ke y al antere w la. N ap vin avèk detay pou ou toutalè. N ap fè on pale de Ayiti egalman, peyi nou, n pa ka bliye l, ki genyen 15 moun ki te teste pozitif e genyen yonn ki geri nan moman kote ke n ap pale la. Otorite yo pale, medam e mesye, gen machandiz, gen materyèl ke yo kòmande nan peyi Lachin. N ap vin avèk yon ti koze sou bagay sa pou ou. Epi n ap pale w egalman de ensekirite a ki kontinye ap taye banda nan peyi Dayiti, puiske genyen plizyè moun ki mouri la nan peyi Dayiti akoz de ensekirite a. Epi genyen arestasyon ki fèt egalman. Epi n ap wè avèk ou yon ti bilan de kowona e dan le mond. N ap pral wè aswè a 20 peyi ki pi touche nan moman kote ke n ap pale la avèk maladi kowona. N ap wè Brezil, Itali, e Lalmay, Lafrans, Chili, etsetera, etsetera. Epi n ap pale w de Kanada egalman. Medam e mesye, nou pral wè tout enfòmasyon sa yo avèk pwobableman anpil lòt ankò yon ti moman. Men byen avan, n ap remèsye tout zanmi nou yo ki abòne avèk chanèl YouTube Unison nou an. Gras ak chak grenn nan nou, nou ap pati la seryezman pou 136 000 abòne. Pwovèb la di, mande w a twouve, frape a ouvè pou ou. Enben, mwen menm m ap mande nou, si n apresye travay la, ban n love la. Pa sèlman gade videyo nou yo san ke w pa abòne. Nou pa mande w lajan. Si chak Ayisyen ki te gade yon videyo nou, ki te ban n yon like, ki te abòne, ki te apresye travay la, te abòne, nou t ap gentan a 200 000 abòne la nan moman kote ke n ap pale a. Si w fenk tonbe sou chèn YouTube sa a, ou renmen travay la, ou apresye l, ban n yon like, epi abòne w avèk chanèl YouTube Unison nou an. Men kijan pou w fè l. Ale bò kote non chèn YouTube la Unison nou, n ap wè yon ti espas wouj ki make s'abonner. Just klike sou li. Yon fwa ke n fin klike, gen yon ti klòch k ap parèt. Klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, sa ap pèmèt ke nou resevwa yon videyo, yon notifikasyon chak fwa ke n pibliye videyo nou yo. Avan ke n vini avèk ti tablo nou an, kote n ap ba w chif yo sou kat la, ann pale w, ann ba w, ann pale w de enfòmasyon sa a. Genyen yon èks prezidan, yon ansyen prezidan kongolè ki rele Jacques Joaquin Yhombi Opango, ki te dirije peyi Kongo, Kongo Brazzaville sitou, antre 1977 avèk 1979, ki mouri, medam e mesye, nan yon lopital nan vil Pari, aprè ke li te fin, yo te fin dekouvri ke l te gen kowona, medam e mesye. Eta sante misye te degrade nan dènye tan sa yo, jiskaske l te oblije kite Kongo pou l te vin viv an Frans, selon sa fanmi l fè konnen. Ebyen, misye ki nan dènye jou sa yo pa t santi l alèz, yo fè tès pou li, yo wè ke l gen kowona, yo pran l, yo mennen l lopital, mete l, plase l an reyanimasyon, ebyen, malerezman pou misye, misye li ta pral mouri avèk maladi a. Se pwobableman yonn nan pi, kòm m ta di sa, e pi gwo politik la ki viktim avèk maladi sa. Paske jiska prezan, genyen de depite, ansyen depite, genyen de minis ki gen maladi a, men jamè on moun e ki te okipe tèt yon leta, m pa kwè ke yo ko anonse yon nouvèl konsa. Enben, misye mouri, medam e mesye, a laj de 81 an. E donk, fanmi an, san dout, m pa kwè y ap menm ka al nan antèman sitwayen an, paske jounen jodi a la, bagay yo gon ti jan konplike. Men kòm s on ansyen prezidan, bon, je ne sais pas, men lesansyèl, lenfòmasyon, se ke misye li mouri. N ap kite peyi Lafrans, n ap vini avèk dènye bilan yo pou yon ti moman. Ann pale w de Etazini. Prezidan ameriken Donald Trump, nan yon konferans de près ke l t ap òganize nan Mezon Blanch jounen lendi 30 mas 2020 an, deklare ke jounen jodi a la, Lèzetazini Damerik, enben, depiste plis pase 1 milyon de moun k ap viv lòt bò a la. Gen 1 milyon de moun k ap viv Ozetazini ke yo depiste, yo fè tès pou yo pou wè èske yo genyen kowona, medam e mesye. Selon prezidan ameriken an, chif sa a se yon chif ki ekstrèmeman enpòtan e l di se yon tounan nan zafè kowona a la nan mond lan. E li di verite, hein. Li di verite. Si jodi a la, Lèzetazini li gen 162 mil moun ki gen kowona, enben, pwobableman, se paske Lèzetazini li fè anpil tès. Paske gen anpil peyi la, don Lafrans pa egzanp, ki di w ke yo gen anviwon 40 konbyen mil moun ki gen abòne e ki genyen kowona. N ap vin avèk chif yo toutalè. Men yo menm tou nan peyi Lafrans, otorite yo, yo admèt ke yo fè tès inikman pou de moun ki prezante de sentom ki grav. Sa vle di chif yo, yo vrèman, vrèman, vrèman souzestime nan peyi Lafrans. Pa sèlman Lafrans, anpil lòt peyi, Angletè, Lalmay pwobableman, a yon degre mwen, Lespay, etsetera. Sa vle di, si Etazini depiste plis pase 1 milyon moun, enben, chif yo, chif ameriken yo, yo reyèl. E li evidan ke y ap toujou gen plis moun ki gen maladi a. E jisteman, m pa kwè menm chinwa yo non te depiste 1 milyon moun. M vrèman pa kwè sa. Sa vle di, m pa kwè si Donald Trump di sa, ke yon nèg ou vle l, ke w pa vle l, ke w gen pwoblèm avè l, ke w pa gen pwoblèm avè l, si l di gen plis pase 1 milyon moun ke yo teste lòt bò a la, enben, se vrèman yon tounan, veritableman. E se pa pou san rezon, jan ke m sot di la, ke Etazini, l gen tout moun sa yo ki teste pozitif. Paske peyi a, li rantre nan yon politik de depiste nenpòt moun ki gen nenpòt ti pwoblèm pou yo wè èske l gen maladi a ou pa. Èske n konprann? Enben, Donald Trump, jan ke n di a, li non sèlman anonse ke yo depiste e tout moun sa yo, men li mande pou popilasyon an kontinye respekte les mesures de distanciation sociale e diran tout mwa davril la pou yo kapab evite pwopaje maladi a, medam e mesye. Paske selon li menm, selon tout moun, se moun ki fè maladi a sikile e pi gwo mwayen ke n genyen pou n lite kont kowona la, se ret lakay nou, etsetera. Prezidan ameriken an, toujou nan konferans de près sa a, l fè konnen tout moun gen yon wòl pou l jwe pou n kapab ranpòte gè sa a. M ap site egzakteman sa Donald Trump li fè konnen. Selon prezidan ameriken an, m ap repran l, nou tout nèt, nou gen yon wòl pou n jwe nan batay sa a ke n ap mennen kont maladi kowona a. Chak sitwayen, chak fanmi, chak komès, chak antrepriz kapab fè diferans lan pou n stope kowona a. Se sa prezidan ameriken an li menm li fè konnen. Li di se devwa sa a ke n genyen antanke patriyòt, antanke moun ki renmen peyi nou. E li anonse genyen de moman ki pral ekstrèmeman difisil la ki ap vini nan jou k ap vin la yo. Li fè konnen moman difisil yo, y ap vini nan 30 jou, medam e mesye, au cours des 30 prochains jours. Selon prezidan ameriken an, toujou nan konferans de près sa a, 30 jou sa yo k ap vin la, les 30 jours du mois d'avril 2020, se pral 30 jou ki ap vrèman, vrèman, vrèman vitaux pour les Américains, pour les États-Unis. E donk, chak grenn sitwayen sipoze respekte règ yo, respekte prensip yo, paske selon li menm, se konsa veritableman ke n pral rive lite kont maladi sa. Antretan, medam e mesye, pandan ke n nan peyi Etazini, n ap raple w, yè nou te pale w de sa, genyen yon gwo ekspè ki se konseye Donald Trump, yonn nan pi gwo konseye ke Donald Trump genyen la an matyè de maladi enfektyez, misye fè konnen genyen anviwon 100 ak 200 mil moun ki kapab mouri nan peyi Etazini avèk maladi kowona sa a. Prezidan ameriken an ki te tande sa, li te di, de manyè nou konn Donald Trump, li te di, si nou kapab rete odsou de 100 mil, se ap yon bon bagay. Sa vle di lè l di sa, nou ka konprann Donald Trump lè l di sa. Hein? Lè yo anonse plis de 100 mil mò epi l di si n kapab fè efò pou n ret andsou de 100 mil, sa vle di li rekonèt ke kowona li kapab veritableman fè ravaj nan peyi Etazini. Donk nou menm k ap tande la, kontinye pran anpil, anpil prekosyon. Ozetazini toujou, medam e mesye, genyen yon seri de moun k ap travay nan Amazon avèk nan Instacart ki kòmanse, ki deklanche yon grèv la jounen lendi 30 mas 2020 an. Pandan ke lavil de New York li konfine avèk plizyè lòt vil, ebyen anplwaye sa yo jisteman yo akize Amazon avèk Instacart kòmkwa konpayi sa yo, kòmkwa platfòm sa yo pa ba yo tretman, pwoteksyon ke yo merite. Yo kòmanse grèv sa a jounen lendi a, a midi egzakteman, medam e mesye. E fòk nou di w genyen plizyè dizèn de depo la, antrepo nan vil New York e o sid de Manhattan egalman, ke yo te bloke, yo te kanpe travay kòrèkteman jounen lendi a. Ok? E yo t ap manifeste devan antrepo sa yo avèk mas nan men yo, e foula, epi avèk yon seri de pankat ki ekri sante nou avan tou, sante nou esansyèl, trete anplwaye nou tankou se te kliyan nou. Se difisil pou n fèmen yon antrepriz pandan 3 ou 4 semèn, men c'est encore plus difficile de fermer pour toujours le cercueil de quelqu'un qu'on aime. Èske n konprann? Yo di konsa, se difisil pou antrepriz sa yo fèmen pandan 3 ou 4 semèn paske bagay yo pa ka mache, men se ankò pi difisil pou yon moun, pou yon fanmi, pou yon sè, pou yon frè, pou yon manman fèmen sèkèy yon moun ke l renmen pour l'éternité. Epi yo make restez chez vous. Se yon fason pou yo montre kòman li difisil pou yo kontinye ap travay nan kondisyon sa a. Antretan, fòk nou di w, nan peyi Lespay, bagay la konplike, moun kontinye ap mouri, men se nan sans sa a otorite yo, yo pran de desizyon la pou yo entèdi, piske nou konnen se yon kesyon de konfinman, se yon kesyon de distansyasyon sosyal, etsetera. Enben, jisteman, Lespay, li pran desizyon la pou l entèdi tout seremoni, bagay antèman ki kapab reyini yon kantite de moun. Leta espanyòl deside pou yo pa otorize plis pase 3 moun al nan yon antèman yon pwòch yo ki ta mouri avèk kowona. Sa vle di nan peyi Espay ou mouri avèk kowona nan moman an, sèlman 3 moun ki kapab ale nan antèman w. N ap raple nan peyi Lafrans otorite yo te deja gentan pran yon desizyon parèy, men an Frans yo pa desann a 3, yo kite l a 20. Nan peyi Lafrans, on moun ou mouri nan kowona, sèlman 20 moun kapab al nan antèman. Donk, nou wè kòman mond lan li ap bouje nan moman kote ke n ap pale la. Antretan, chif yo, yo menm, yo kontinye ap monte e se pa pou ryen, medam e mesye, ke gon seri de desizyon, jan ke n di w la, nou wè k ap pran la dan lemond antye. Ann gade, pa egzanp, kouman chif yo ye nan 20 peyi ki pi touche la pa maladi a. N ap kòmanse pa Brezil, medam e mesye. Si n gade la sou ekran, Brezil, selon dènye chif ke otorite yo kominike, genyen 4579 moun ki genyen kowona, gen 159 e ki mouri nan moun sa yo. Fòk nou di w gen 120 moun yo ki yo di ki geri nan peyi Brezil. N ap kite Brezil, nou prale nan peyi Israyèl. Israyèl sipoze la, medam e mesye, nan peyi Israyèl la, jan ke nou wè l la, 4695 moun genyen kowona, gen 16 e ki mouri e gen 161 e ki geri selon sa otorite yo fè konnen. N ap kite Israyèl, nou prale nan peyi Pòtigal, lèzami. Nan peyi Pòtigal, nan peyi Pòtigal, fòk nou di w, n ap chache Pòtigal la, nou poko jwenn ni. Bon, men nan peyi Pòtigal, selon otorite yo, enben, genyen 6408 moun e ki, medam e mesye, teste pozitif e gen 140 e ki mouri. N ap kite Pòtigal, nou prale Kanada. Kanada, medam e mesye, nou wè l, yo resanse 7427 moun ki genyen kowona, genyen plis pase 84 e ki mouri. Selon dènye chif yo, menm si nou wè l make 84 la, se 86 moun e ki mouri nan peyi Kanada. Lèzami, n ap kite peyi Kanada, n ap monte, n ap pral pran peyi Otrich. Otrich e ki genyen 9618 moun e ki genyen kowona, gen 108 ki mouri. Aprè Otrich genyen Kore di Sid, n ap pran yo la, n ap pa bliye se 20 peyi ki pi frape yo n ap pran. Kore di Sid ki nan zòn sa la, Kore di Sid 9661 moun mouri, e genyen maladi a, eskize m, epi genyen 162 ki mouri ladan yo. Fòk nou di w nan Kore di Sid, plis de 5000 geri, selon sa otorite yo fè konnen. N ap kite Kore di Sid, n ap monte la pou n ale nan peyi Turki. Nan peyi Turki, yo resanse, oubyen yo te resanse 10827 moun ki te teste pozitif, gen 168 nan yo ki mouri e genyen plis de 5228 e ki geri, se sa otorite yo, yo menm yo fè konnen. N ap kite peyi Turki, nou prale la nan peyi Bèljik, nan peyi Bèljik. E nou prale nan peyi Bèljik. Peyi Bèljik, lèzami, yo resanse 10900 moun ki genyen kowona, 513 mouri e genyen 1527 ki geri. N ap kite Bèljik, nou prale nan peyi Peyiba. Peyiba, nou wè l sou ekran la, gen 11750 moun ki genyen maladi a, selon dènye bilan yo, genyen 864 nan yo ki mouri, medam e mesye, epi genyen 250 ki geri. N ap kite Peyiba, nou prale nan peyi Laswis ki twouve l nan zòn sa la. Nan peyi Laswis, genyen 15923 moun ki ke yo teste pozitif, genyen 359 ki genyen 359 ki mouri e genyen 1823 ki geri. N ap kite Laswis, nou prale Wayòm Ini ki twouve l la. Nan peyi Wayòm Ini, gen 22141 moun ki teste pozitif, ke yo te teste pozitif, gen 1408 nan yo ki mouri e genyen 135, medam e mesye, e ki geri. N ap kite Wayòm Ini, nou prale nan peyi Iran ki twouve l la, tou pre la Turki. Iran, 41495 moun te teste pozitif, genyen 2757 ki mouri, epi genyen plis de 13000 e ki geri selon sa otorite yo fè konnen. Aprè Iran, nou pral wè Lafrans. Nan peyi Lafrans, genyen. 44 550 ka ke yo dyagnostike pozitif, selon sa otorite yo di, men yo souzestime l, e gen plis moun toujou ki gen kowona nan peyi Lafrans. Genyen anviwon 3024, sa vle di gen plis de 3024 moun e ki mouri nan peyi Lafrans, e nan dènyè 24 è sa yo, peyi Lafrans genyen plis pase, bon, antouka peyi Lafrans li vrèman bat yon rekò, e se pa pou san rezon ke yo di w la, Lafrans, enben, li rantre la nan yon nivo ki vrèman, yo di w bagay la dejenere nan peyi Lafrans, piske gen plis de 400 moun ki mouri nan dènyè 24 è sa yo. N ap kite peyi Lafrans pou n di w nan peyi Lalmay ki twouve l la, Lalmay, medam e mesye, genyen 66 773 moun ke yo teste pozitif, genyen anviwon 645 moun ki mouri, epi genyen 1623 moun ki geri. Antouka, se enteresan. N ap kite Almay, nou prale Lachin. Lachin, jounen jodi a la, ki se pratikman katriyèm peyi ki pi frape. Lachin, avèk 81 479 moun ke yo te teste pozitif, genyen 3304 e ki geri nan moman kote ke n ap pale la, selon sa otorite yo, yo menm, yo fè konnen. N ap kite Lachin, nou prale nan peyi Lespay ki se twazyèm peyi ki pi frape. Lespay, medam e mesye, genyen 87 960 moun e ki frape, ke yo te teste pozitif a yon moman done, e genyen 7700 moun ki mouri. Se konsa l ye nan peyi Lespay. Nan peyi Lespay, eskize m, fòk nou di w, genyen anviwon 16 780 moun e ki geri. Dezyèm peyi ki pi frape, se Litali, avèk, medam e mesye, 102 000 moun ki gen maladi kowona e genyen 11 660 moun, medam e mesye, ki mouri. E fòk nou di w, pami moun sa yo, genyen tou 14 620 ki geri. Alò, pami moun, jisteman, ki te kontamine a yon moman done. Genyen 14 620 ki geri, medam e mesye. Epi, fòk nou di w, gen espwa la, gen espwa. Gen espwa nan peyi Itali, e piske nan dènyè 24 è sa yo, enben, bagay yo, yo te on ti jan desann, e se sa k fè yo di gen espwa, piske nan dènyè 24 è sa yo, enben, kantite moun ki kontamine yo, ke yo konn dyagnostike pozitif, enben, yo diminye, men, fòk nou di w, kantite moun ki mouri yo, yo rete nan menm nivo a, men Italyen yo kòmanse ap pale de espwa egalman, yo fè konnen ta sanble, enben, konfinman an kòmanse ap fè efè ke li sipoze fè. Epi, premye peyi, peyi ki gen pi gran chif la la, se Lèzetazini Damerik, avèk, nou kapab wè l, 162 117 moun ki gen maladi a, e Lèzetazini, li prèske genyen 3000 mò nan moman kote n ap anrejistre videyo a. Sa vle di, chif yo pwobableman yo pral evolye pita. Chif yo pral evolye pita. E donk, bagay yo, yo konplike lòt bò a la. Ok? N ap repran l. Lèzetazini, epi nou kapab wè l, Lèzetazini avèk 162 117 moun ke yo teste pozitif e genyen prèske 3000 moun ki mouri lòt bò a la. Sa vle di, nan moman kote n ap anrejistre videyo a la, nou kapab wè Lèzetazini prèske gen 3000 moun ki mouri. Chif yo, yo pral evolye e nou p ap neglije jisteman pou n pote enfòmasyon pou ou. Ou kapab wè l, sitiyasyon an li konplike. Ann kite sa k ap pase a lechèl entènasyonal pou n pale w de Ayiti pou lenstan. Fòk nou di w, Lapolis Nasyonal Dayiti arete 4 endividi, medam e mesye. Endividi sa yo, yo fè konnen ke se de moun ki ap fonksyone nan gang Village de Dieu a. E yo rele Exantus Jean Luc, Chanel Laguerre, Francklin Mixy e Dada Emmanuel. Fòk nou di w, Exantus Jean Luc la, e oubyen genyen nan yo, sitou Dada a, yo fè konnen li menm se manman baz. Se li menm ki konn ap fè manje pou nèg yo lè yo kidnape yon moun, etsetera. Se li menm ki konn ap fè manje e pou yo. Donk, se yon moun ki konn ap fonksyone nan baz 5 segond lan. Nou konnen gang Vilaj de Dye a, nèg yo rele tèt yo 5 segond, se gang Arnel la. Jiska mentnan, Arnel Joseph, nou konnen yo arete l, sa fè 1 an. Jiska mentnan, pa janm gen jijman ki fèt. Antouka, nou espere ke lapolis fin fè travay li e ke lajistis, li menm, bò kote pa l, li pral fè travay li tou. Nan Kanaran, nan plenn nan, enben, genyen yon endividi ki ponyade 2 polisye nan sou komisarya Kanaran an, anndan sou komisarya a, en. Bon, yo te prezante misye kòm yon moun ki mantalman gen ti pwoblèm. Ebyen, li fin ponyade 2 mesye yo ki t ap travay. L al eseye ponyade lòt polisye ki t ap travay. Enben, yo touye misye. Medam e mesye, yo pa kite misye rive sou yo. Sa vle di, misye mouri, men pou lenstan, polisye ke misye ponyade yo, yo pa mouri e yo lopital, se sa jounal Vant Bèf Enfo li menm li fè konnen. Mèsi nou tout nèt ki t ap tande videyo sa a. Kontinye pataje videyo nou yo, sa ap pèmèt ke plis moun dekouvri chèn YouTube la e sa ap pèmèt ke nou vrèman vin pi fò ke jan ke nou fò a. A New York, medam e mesye, a New York, genyen plis de 66 mil moun ki gen maladi a, ke yo te teste pozitif, e genyen plis de 1218 moun ki mouri lòt bò a, e nan dènyè 24 è sa yo, gen 252 moun ki mouri nan eta New York la. Antouka, anpil prekosyon, la précaution est toujours de mise, se nou menm ki pou pwoteje tèt nou, sitou nan moman difisil ke n ap viv la. Non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye a, menm plezi a, menm lanmou, n ap toujou la pou n enfòme w. Je vous aime.